vandredi a, yè vandredi a, madanm mwen t al lopital, epi yo di m, yo t al fè yon sonografi, yo di m yo pa wè anyen anndan, paske li t ap bay tèt pwoblèm, paske li pa fòme a, bagay. N al fè yon sonografi, yo di tout, li pa wè anyen anndan, yo di kounye a, li sipoze wè regrin nòmalman. Kounye a, anvan sa, anvan yo te pran remèd la, lopital, li di san te fè mas anndan l, epi kounye a lopital, doktè a di li pa gen anndan l ankò, li netwaye. Nou sot tande jan kliyan ap manifeste kontantman ni nan bèl natirèl, kote ke madanm ni, li te gen 6 mwa san ke li pa t fòme. L ale lopital, yo pa t ka jwenn solisyon pou li. E li te vin antre an kontak ansanm avèk Bèl Natirèl. Nou te fè l jwenn gam lavaj la, tretman konplèt la. E li te konsome li depi sou premye jou a, kliyan an satisfè. Foto sa n ap gade a la, sa se pa tout foto a. Nòmalman, sa n ap gade a la, se sou premye jou a. Pa menm 15 a 20 minit pase, li gentan jwenn rezilta de li menm. E lòt ki pou vini plis dèyè a li menm, pandan madanm ni ap benyen nan douch, li vin jete gwo blòk san, gwo bagay, li pa t an disponibilite pou li te fè foto ki fè nou menm nou pa ka jwenn pou nou pataje ansanm avèk ou. Men gam lavaj la li menm, li fè yon travay espesyal. Ou menm ki pa ka fòme, w ap jwenn tretman nan Bèl Natirèl. Pa bliye nan Bèl Natirèl, w ap jwenn tretman pou menm ki fè kis, ou menm ki fè fibwòm, ou menm ki gen twonp bouche, ou menm ki gen difikilte pou ansent, ou menm ki gen pyè nan ren, ou menm ki gen tibèkiloz, ou menm ki gen kèlkeswa diferan pwoblèm ke w ta kapab genyen, pa neglije kontakte Bèl Natirèl, n ap kapab ede w nan sa nou kapab. Toujou bèl, toujou natirèl. Tchaw tchaw!